pè pou mwa mas la la zanmi m. 2026 an. Ebyen, vin fè kòb, met nan pòch ou, vin fè koze avèk DG pa w la zanmi m, ki pa lòt. Analiz, men boul pè, e men nan ki dat, e men nan ki tiraj pou jwe yo pou fè koze. Si nou yon ti jan anreta fanatik, nou deja konnen boul cho maten, aswè, se pa men sa fè, epi fè live yo pou nou nan rezilta yo. Pa bliye toujou vin ede nou zanmi m. Ebyen la zanmi, e yo ba nou 99, 22, 33, depi nan premye pou mwas la la, ki deja fè lo, ebyen nou gentan wè ki kote pou n kanpe pou rès jou yo la zanmi m. Ebyen pou nou kòmanse la, n ap di w, ou menm ki de nouvo sou chanèl la, abòne avèk chanèl la, aktive klòch de notifikasyon zanmi m, peze bouton like yo. Fanatik, nou tout nèt peze bouton like la. Peze bouton like la zanmi m, se youn nan meyè fason ou kapab sipòte m. Ebyen ki boul pou nou jwe la, apati de 2, paske premye a deja pran 3 grenn boul pè yon sèl kou nan men nou, ebyen kòmanse de 2 pou rive 9. Men ki boul pè pou mete kòb sou li zanmi m. Èske w gentan abòne, èske w gentan like, èske w gentan kòmante deja zanmi m? Anba kòmante good enèji pou mwa mas la la, good enèji, bon enèji. Ann avanse zanmi m. Ebyen pou mwa mas la la zanmi m, n ap gen pou nou jwe 88, 55, 77, 11. Pou soti 2 a la pou rive 9. N ap jwe 77, 11, 55, 88. E pou loto 3 chif, n ap jwe 788, n ap jwe 411, n ap jwe 0 55, n ap jwe 977. Kòmanse de 2 a la pou rive 9 mas nan entèval sa yo, se boul sa yo n ap gen pou nou frape la zanmi m kòm boul pè. Wi. Nou deja gen 3 grenn ki tonbe yon sèl kou nan premye a. Ou wè si m te fè videyo a avan, m p ap ba nou manti, nou t ap fè koze. Nou t ap fè koze zanmi m. Ebyen ann ale. M ap di w ou menm ki de nouvo sou chanèl la, abòne avèk chanèl la. Aktive klòch de notifikasyon an zanmi m. Peze bouton like yo. Ok. Peze ti pous la. Kite grenn like pa w la zanmi m se youn nan meyè fason w kapab sipòte DG pa w la. Nou pat konn wè vizaj la ebyen m parèt vizaj la klè zanmi m pote boul boul yo pou nou pou n al fè koze la zanmi m. Ann avanse. Nou genyen de 10 pou rive 14 mas. De 10 a 14 mas, boul pè n ap genyen li pa anpil, n ap genyen pou nou rejwe 33 ankò menm si n gentan sòti pou premye, n ap genyen pou nou jwe 33, n ap jwe 44 dan entèval 10 pou rive 14 zanmi m. Ebyen nou ka ajoute, n ap ajoute 2 zewo wi, wi n ap ajoute 2 zewo ladan l, wi ya, mete 3 grenn boul sa yo n ap genyen pou nou jwe nan entèval 10 pou rive 14 mas la zanmi m. Pa bliye, ou menm ki ta renmen gen plis oryantasyon, ou nan bòlèt la. Ou menm ki ta renmen konnen kisa rèv ou bay lè w reve, ebyen ret branche sou chanèl la, n ap vin avèk videyo sa yo pou ou nèt. Oubyen rantre nan nimewo sa w ap gade sou ekran la zanmi m. Vin patisipe nan VIP avè m. Konsa w ap gen chans pou fè plis koze zanmi m. W ap fè plis koze, w ap fè plis kòb, w ap pèdi mwens, w ap genyen plis paske analiz nou yo pa dòmi deyò. Ebyen ann ale zanmi. Kòm loto 3 chif, n ap jwe avèk 633. N ap jwe 633, n ap jwe 844, nou te pran 2 zewo, ebyen n ap jwe avèk 100. Ebyen se konsa n ap kanpe apati de 10 pou rive 14. E pou n fè, pou n avanse, peze bouton like la zanmi m si w poko, si w poko peze l, peze bouton like la. Ebyen de 15 a 20 mas. Apati de 15 a 20 mas, men ki boul ou dwe mete kòb sou li la. Men ki boul pè. Ebyen, 22 ki deja sòti se vre, ebyen li deja fè twazyèm lo. Li fè twazyèm lo nan Florida, nan premye a la. Ebyen, de 15 a 20, n ap gen pou nou retounen kòmanse jwe 22 ankò, paske l poko fè dezyèm lo, l poko fè premye lo, e fòk li fè premye lo. Nou gen 88, nou gen 22, nou gen 55 pou apati de 15 mas pou rive 20 mas. Se boul sa yo la pou nou jwe zanmi m. Mete kòb sou yo. Ebyen, pou loto 3 chif, pou loto 3 chif, n ap genyen pou nou jwe 22, 222, padon, 222 500 088. 500 088 222 pou nou jwe kòm loto 3 chif nan entèval 15 pou rive 20 mas. E pou nou avanse pi devan zanmi m nan, n ap pran de 21 mas pou rive 26 mas. De 21 mas pou rive 26 mas. Mezanmi, abòne. Ou wè sa, nou toujou fè l chak mwa yo rive, nou vin oryante w nan boul pè yo. Boul sen yo. E Nou toujou fè koze, fanatik nou yo toujou fè koze avèk nou. Ann avanse. Enben la, de 21 pou rive 26 mas, nou gen kòm boul pè, n ap gen 99, n ap gen 11, n ap gen 66. 99, 11, 66 zanmi m nan mwa mas la nan entèval 21 pou rive 26 mas. Ebyen, ann avanse, pou loto 3 chif, n ap gen 999, n ap gen 311, n ap gen 466. 999 311 466, se nan entèval 21 pou rive 26 mas, se boul sa yo n ap gen, e loto 3 chif sa yo n ap gen pou nou mete kòb sou yo zanmi m. Ha! Analiz kraze bank an. Ann avanse zanmi m. Ok. E nan entèval de 26, e de 21 a 26, nou deja wè sa. Kounye a n ap pran de 27 pou rive 31 mas. De 27 a 31 mas, ki boul nou dwe jwe, ki boul pè nou dwe jwe? Ben, boul pè ki p ap dòmi deyò, boul pè ki pral fè koze avè w, ebyen, e vini. Premye grenn boul pè ke n ap genyen, avan tout ot choz, n ap di w, èske ou abòne si w potko abòne? Ou aktive klòch de notifikasyon an deja? Humm si ou te deja abòne èske ou peze bouton like la deja? Ti pous la, ti pous ou wè ki mete ti dwèt pous la anlè a èske ou peze l deja? Humm èske ou peze l deja? Èske ou make nan kòmantè a bon enèji mwa mas? Bon enèji mwa mas. Ou show avèk nou chak maten, chak aprè midi. Humm ou toujou la? Ebyen zanmi m, mwa mas la la ou pral fè koze avèk nou. Ebyen ann avanse. E de 27 a 31 mas n ap gen pou nou jwe 44. N ap gen pou nou jwe 44, n ap gen pou nou jwe 33 ankò. 33 ki sot fè premye lo nan New York, depi nan premye a la. Ebyen n ap gen pou nou rejwe l apati de 27 pou rive 31 mas. N ap gen pou nou jwe 44, n ap gen pou nou jwe 66. N ap gen pou nou jwe 22 ankò. N ap gen pou nou jwe 77. Si gen yon bagay ou manke tande, retounen videyo a pou retande l ankò zanmi m. Ou wè mwa mas sa la, si w pa fè koze, DG Ti Rich Loto pa responsab zanmi m. Dwèt majik la pa responsab. Ebyen ann avanse. E pou loto 3 chif, n ap gen pou nou jwe 833, n ap gen pou nou jwe 966, n ap gen pou nou jwe 344. Se konsa pou nou kanpe nan mwa mas la la zanmi m pou boul pè yo. Deja nou di w e fanatik Ti Rich Loto ou menm ki de nouvo abòne avèk chanèl la, aktive klòch de notifikasyon an zanmi m, peze bouton like la, kite yon grenn kòmantè zanmi m, mete nan kòmantè a Bon enèji pou mwa mas la la zanmim bon enèji one love tout moun e m panse nap kwaze talè konsa e pou re nou pral vin avèk boul 5 an pou ou ret branche la al gade video boul 5 an pou ka wè ki boul 5 pou jwe nan ki dat zanmim one love tout moun pa bliye abòne aktive klòch de notifikasyon an ou wè klòch de notifikasyon an si w pa aktive l wap rate yon pakèt tiraj avèk nou wap rate anpil kòb avèk nou. Paske analiz kraze bank nou yo pa jwe zanmim. Chak maten, chak aprè midi. Ok? One love tout moun. Ciao.